depòtasyon ki inisye pa Donald Trump. E si se Ayisyen w ye, menm si w te gen rezidans oubyen w te citizen, e ou actually, monchè, ou konsène de sa k ap fèt e sa k pral fèt nan peyi Etazini nan tan k ap vini la yo e sa k manke fèt. Donald Trump, monchè, misye se ap fè yon mouvman la ki rele yon mouvman mimi miaw. E nou di mouvman mimi miaw la, e se yon chat ke misye ye. E sa misye ap fè la, misye bezwen genyen eleksyon pou l ka fè 4 an ankò sou pouvwa. Alò, misye ap itilize yon taktik la ki trè trè grav e yo dekouvri misye. E monchè, e moun pral pran pwoblèm, manman pitit pral mare ren yo, e moun pral kriye, moun pral rele, paske Donald Trump pral depòte anpil moun, sitou Ayisyen k ap viv Miami, k ap viv New York, Brooklyn, nèg ki te vote pou Hillary Clinton yo. E depi w te vote pou Hillary Clinton, monchè, ou se yon sispèk. E nan ki sans nou di sa? E Donald Trump gen yon pouvwa nan men l ki rele executive an pouvwa. Ki vle di, menm si lachanm senatè yo pa ta vote lwa a, misye gen dwa di konsa ke li vle fè yon bagay, depi ke l itilize, se pou pwoteje peyi a, pou pwoteje peyi Etazini. Alò, misye fè konnen ke, e se sa l di menm, gen yon bann kriminèl ki soti nan lòt peyi, ki antre isi ilegal. Dapre Donald Trump, se kriminèl ke yo ye, menm si yo gen rezidans oubyen yo gen citizenship nan peyi a, moun sa yo, li vle fè yon bagay avè yo. Men Mimi Miaw la, e rezon ke l ap fè sa, e se dèyè moun ki citizen yo plis li prale, e paske yo te vote pou Hillary Clinton. E pa bliye ke nan eleksyon ki te fèt Etazini, Hillary Clinton te bat misye nan popilarite, plis moun ki te vote pou Hillary, e se akoz e sa ke misye fache, e l vle genyen pouvwa ankò. Monchè, e men kisa k pase, si se yon moun ki se yon Ayisyen, pa egzanp, ke se Ayisyen n ap pale ak kreyòl, e menm si w citizen, ou gen rezidans, monchè, men kijan w ka konnen ke si ou pa anba depòtasyon. Si w se yon nèg ki antre isi avèk rezidans ou nan peyi a, pa gen pwoblèm, ou te ba w legal papye, se yon moun ki te fil pou ou, men se kankou manman w, papa w, mari, madanm, epi yo te marye depi lontan, pa gen pwoblèm. Men, si w se yon moun ki antre isi, pa egzanp, avèk viza epi w ret nan peyi a ilegalman, epi yo ta ba w yon papye kounye a, epi papye w genyen an, ki te ta yon TPS oubyen ki te ta yon sejou de travay, yon sejou de rete, yon bagay konsa, monchè, e vrèman, ou se yon moun ki nan mouvman, ki sou papye, ki sou ouvè, sou depòtasyon. Nou pa di yo pral depòte w dirèkteman fas, men kès la reouvri. Si w se yon moun ki vin isi tou, ki te marye avèk yon fi, oubyen avèk yon gason, men ki marye ilegalman, pase ou fè yon maryaj biznis, epi kounye a w marye, epi 2, 3 mwa, ou jwenn rezidans ou, oubyen ou vin citizen, epi ou divòse. Epi teknik sa yo, se yon teknik Etazini konnen. So, e pa kankou peyi a pa gen nèg k ap swiv, pa gen FBI, pa gen moun k ap gad peyi a. Ti bagay sa yo, yo konnen l, yo just pa t fè anyen de sa. So, Donald Trump di moun ki te fè bagay sa yo, yo tout nèt, nan moman sa, yo tout sou depòtasyon. Se yo rele yo kriminèl. Li di konsa ke nenpòt nèg tou ki gen rezidans nan peyi a, e ki te gen yon madanm pa egzanp, ou te ba l yon kalòt, epi fi a te rele polis pou ou yon jou yon lè, e non w nan biwo devan leta, devan otorite, monchè ou sou lis depòtasyon. Si w se yon nèg ki te pase nan prizon, ki te fè yon krim nan peyi a, kit yo pa t, ou pa t jije w, ou te parèt kankou yon moun ki koupab, depi non w te parèt nan prizon Etazini, monchè ou sou depòtasyon. E fi tou k ap bat gason, menm penpenp la. E si s on nèg ki te pran asilòm nan peyi a, ou antre nan peyi a ilegal, e ou antre avèk viza oubyen ou antre nan bato, Epi jij lontan yo te di, ah, monchè, kè m fè m mal pou misye, an nou ba misye rezidans la, an nou ba misye papye a, paske li te pran azil politik, e gen pwoblèm, e te fon pitye pou ou, ou sou depòtasyon. Rezon ke misye ap fè sa, e se paske misye vle genyen nan pouvwa, li vle gen eleksyon an. E le 23 jen ki sot pase la dimanch, te gon bagay ki rele raid ki te pase, e lwa sa k pase a, e pa lwa non, m ta ka di w yon order, yon òd, yon executive decision ke misye fè, misye di konsa, alò, pou y ale Miami, monte nan tout zòn ki gen moun ki minorite yo, Ayisyen, Spanish, Kiben, e moun sa yo antre anndan legliz yo, epi monte sou mikwo a, epi monte sou chè a, epi kòmanse ap mande moun non pou idantifye yo. Ki vle di la, dimanch pase a la, se pa de Ayisyen ki ta pral kouri pete pòt legliz, e kraze rak, kouri kase, al kache anndan twalèt legliz, si Speaker of the House la. E sa k pase la, Speaker of the House la di Donald Trump, sa k pase konsa? Mwen se Speaker of the House, kòman fè ke ou pase yon gwo òdè konsa pou al depòte prèske de milye de moun al nan peyi yo, yon jou dimanch, pandan ke yo legliz, epi mwen menm m pa konn bagay konsa? Monchè, e manmzèl kanpe, e plizyè avoka kanpe tou nan peyi a, kèk nèg de gran renome, e m pa vle nonmen non moun, e mesye sa yo di non Donald Trump, poze w Donald, ou pa ka fè bagay konsa, sa se yon dezòd li ye. Misye di pa gen pwoblèm, kòm se dimanch, moun legliz, li ka konprann sa, l ap bay sèlman 2 semèn. Ki vle di dimanch 23, dimanch 30, avèk 7 jiyè, apre 4 jiyè ki se fèt endepandans Etazini, pral gen yon lòt raid ki pral fèt nan peyi sa, amwenske mesye yo ta vin avèk yon sòt de lwa oubyen yon solisyon pou crisis, pou kriz ki genyen Etazini de afè imigrasyon an, paske Donald Trump deside pou depòte depi se nèg ki gen flag, ki gen yon bagay ki montre k pat nòmal nan papye w, monchè, ou sou depòtasyon. E lè sa fin fèt, misye ap pral lave peyi a, e pifò moun ki vote pou Hillary yo, l ap lave yo. Men pretèks ke misye pran, li di konsa ke yon bann nèg gen papye nan peyi a, y ap viv ilegalman palan, e pa sèlman y ap viv ilegalman palan, nèg yo tou, yo pa vle travay, yo parese. Pifò Ayisyen, Kiben, se nan food stamp yo ye, se peyi a k ap ba yo manje pou yo manje, e yo nan welfare, yo nan povrete, y ap pran chèk chak mwa nan men peyi a, yo nan Medicaid, epi lòt moun ap redi travay, se yon bann parese ke yo ye, e ou konprann, so lè misye bay eskiz sa, l ap montre estati ista, epi l ap bay nimewo a, e ou wè vrèman vre gen anpil Ayisyen k antre Etazini pa vle travay, anpil Kiben pa vle travay, se sou food stamp yo ye, se gouvènman k ap ba yo ti manje, k ap ba yo kòb pou peye kay yo, ou konprann, e vrèman, misye di sa afekte ekonomi peyi a, epi li kraze sistèm gouvènman. Monchè, yon peyi ki gen konbyen de zilyon, de milyon, de bilyon de dola, mwatye lemond, lajan ki nan lemond, abite, reside, rezide an Etazini. Ki vle di, 2, 3 milyon moun ki nan food stamp yo pa afekte peyi a vre. Paske moun k ap travay yo, majorite yo peye taks e nou pa gen pwoblèm sa. Alò, gen moun ki vin isi vre, ki pa ka travay, moun nan konn malad, li konn gen kèk pwoblèm fizik oubyen menm mantal. Moun nan gen yon endikap lakay li ki koz li pa ka travay. Alò moun sa, li pa yon pwoblèm pou n ta ede l. Monchè, e sa nou vle fè w konprann, sizanka ICE ta vin lakay ou, imigrasyon, kòstòm e anfòsman ta debake lakay ou, epi yo di w yo vin pran w. Yo pa ka just pran w konsa, fòk, nimewo 1, fòk yo gen yon manda ki siyen pa yon jij. So w ap di yo konsa, èske yo gen yon manda ki siyen pa yon jij pou yo pran w? Si yo genyen l, ou pa ka goumen avè yo. Nimewo 1, rete kalm, pa batay, pa goumen, pa joure, paske lè w fè sa, ou ka bay tèt ou plis pwoblèm. So yo vin lakay ou, pa gen pwoblèm, e depi pa gen manda, yo pa ka pran w konsa. So si yo ta di konsa ke yo gen yon pwotokòl ke y ap fè, y ap pran moun nan zòn nan, yo vin anba lwa, lè sa yo ka pran w. Men pran yo pran w lan, li pa vle di y ap depòte w. E sa pou fè ki pi entèlijan, kit yo ta rete w nan machin, yo ta di w konsa w ap kondwi machin, e yo pran limyè wouj, sa ke m ap di nou fè atansyon pou nou pa chache pwoblèm bay tèt nou nan moman sa, paske Donald Trump, misye dechennen, misye grif li deyò tankou yon lyon, lè n ap chache pou l manje moun, paske misye gentan fè kanpay politik li, misye vle prezidan ankò, misye di konsa, wè pa wè, pa gen moun ki pou fè l pa prezidan. Alò, si yo kenbe w, yo mande w lisans ou, fò w bay lisans la, fò w bay lisans, fò w bay rejistrasyon machin, epi fòk ou bay tou asirans ke ou genyen. Men, lè yo kenbe w, epi t ap poze w kesyon, ou pa oblije reponn kesyon. Ou genyen kèk dwa sivil ou ke ou genyen. Nimewo 1, ou ka di konsa polis la ke ou deside gade silans, ki se dwa ou, e ou vle rele yon avoka anvan ke ou reponn nenpòt kesyon. Depi ou di sa, yo fòse w pale e ou ka itilize sa kont yo menm. Pa bliye tout sa ke ou di polis la oubyen ajan ICE la, pi devan, li pral itilize l kont ou menm menm. Gen kamera kounya, nèg yo ap televize, nèg yo ap anrejistre. Fè atansyon kisa w ap di, kijan w ap reponn kesyon yo. Alò, si nèg yo ta di w konsa kijan w rele, daprè lalwa Etazini, ou oblije bay non w. Ou pa ka di m p ap bay non m. E depi w di sa, w ap gen pwoblèm. E si yo vle arete w tou, ou pa ka goumen avè yo, kounye a w ap tonbe anba yon lwa ki rele resisting arrest. W ap reziste arestasyon yon otorite. Alò, veye sou nou, fè atansyon. E manman pitit, mwen fè n konnen ke pral gen pwoblèm, amwenske tout Ayisyen, tout pastè, tout moun met ansanm pou nou priye yon bon jèn dèyè do mesye mimi an sa, Donald Trump. Paske, si se pa sa, anpil Ayisyen ki gentan gen citizenship, nèg ki marye nan biznis, nan monn ki biznis, ki marye konn ap bat moun, ap fè ti vòl, ti krim, nèg sa yo citizen, yo gen pitit pitit nan peyi a, pitit pitit nèg yo fè pitit nan peyi a, nèg yo gen kay nan peyi a, nèg yo gen kòb nan bank, yo gen machin nan peyi a, yo etabli, yo gen biznis nan peyi a. Mesye sa yo rive yon moman, yo ka depòte yo. E tout sa yo genyen, tout byen yo, gouvènman an gen dwa pou menm sezi l, paske yo konsidere yo kòm kriminèl. Imajine yon nèg ki gen 40 an nan Etazini, kounye a pou yo depòte l, e l gen citizen li depi lontan, akoz de ICE ak Donald Trump ki bezwen genyen pouvwa a. Monchè, lè misye ap pale, ou ta di se yon bagay vre ki enpòtan l vle fè, l ap di w konsa ke li pa vle pou moun vin mande food stamp avèk fè krim, kounye a pou moun aplodi misye. Tankou se yon bagay ki bon, li vle grandi yon mi, paske lè l bay mi an, nèg Meksike yo, depi yo antre anndan nan peyi a, Meksiken yo jwenn citizen yo, epi pral vote kont misye. So, tout sa se estrateji pou l ka genyen. Lè w ale nan biwo Etazini, tankou, pa egzanp, pou al fè lisans ou, yon papye dachiv, yon paspò, toujou gon nèg ki chita devan k ap di w konsa, èske w vle siyen pou nou kanpe vòt ilegal nan peyi a? Kisa ki vòt ilegal la? Se yon bann moun nwa Etazini, moun nwa yo, e nan peyi sa, anpil p ap travay. Alò, moun nwa k p ap travay la, yo pa gen kòb. Yon lisans Etazini koute 40 dola pou fè l. E li koute kòb pou fè lisans la, pou fè yon pyès idantifikasyon. Alò, akoz de sa, yo di konsa, si yon moun al vote, ou pa gen pyès pou montre ke ou gen lisans oubyen yon pyès didantifikasyon nan peyi a, alò ou pa ka vote. Depi w vote, li parèt kankou yon vot ki ilegal. Alò, tout moun k ap siyen petisyon ki di konsa ke yo vle kanpe vòt ilegal nan Etazini, moun sa yo otomatikman se kont moun nwa y ap travay. Kounye a, lè tout moun nwa k pa gen lisans, pa gen kat didantifikasyon, pa ka vote, sa k pral rive nan eleksyon? Donald Trump gentan bon depi anlè 3 a 0. So kounye a la, mouvman sa misye fè a, se yon mouvman misye ap fè pou li prezidan ankò, pou l monte ankò. Alò, sa n te ka di w, e nou espere ke ti nouvèl sa, li kenbe w, li ede w, sa w panse, e rele pastè w, rele frè w, sè w, priye, priye fò, paske Bondye konn fè mirak. Se yon Golyat ki kanpe devan nou, se yon lamè wouj ki kanpe devan nou, men m p ap ba w manti, nèg ki monte pi wo yo, ki al twò gwo yo, k ap pran pòz jij yo, se yo ki sèl jij, li ki prezidan, li ki jij, li k polis, li k FBI, li pa kankou m ta ka di w e tcheke kèk moun non, se li menm k ap fè desizyon pa l, se gran chèf li ye, men Bondye ap voye yon David kanmenm. Alò, m ap priye avè nou e m ap kenbe nou, e ke Bondye kenbe nou. Ke Bondye ede w rete poze anba gwo zèl gwo God la.